Like a Hellcat. Ou wè Vice Nation nan? Humm, si w kite l anvayi w, ou gen pwoblèm. Nan moman Vice li ye tonton. T-Vice ou di? Depi w wè m vire kaskèt sa a, lekòl la, e nou k genyen l. T-Vice ranje kò w, pa gen pwèt la. Paske mwen m ka di l fò, T-Vice se yon djaz ki fòme apre Mickey. Gon epòk menm, lè T-Vice te konn jwe, yo te konn panse se Mickey k ap jwe. Paske se nou k lekòl la. Men sètènman apre yon tan, yo vin pran wout yo, yo vin gen son pa yo. Epi kounye an, poutèt son pa yo a, yo panse yo ka vin anfas pwofesè a. Donk, sa te koute sa sa te koute a. Epi tout moun konnen kijan battle la nan moman an te pase. Donk kounye an la, se vre ke, bon, kounye an nou viv an fanmi, nou se fanmi. Men nan afè mizik la, m pa janm bliye ti mesye yo, yo te di m pale avè yo mizikalman. Alepòk, m t ap di yo anpil betiz, fwa sa a m pral pwofite mete lekòl la sou yo. Donk mizik la, wi, wi, m pral mete mizik sou yo. M konnen nèg yo se pitit gran vedèt, nou salye Robert, n ap di Robert bòn fèt. Men demen swa, pandan n ap vwe pou papa yo, gon bagay ki pou jere la. Gon bagay k ap jere, se pou n konnen si nèg yo, se pou nèg yo, se, epi m ta swete nèg yo rekonèt ke yo antre nan lekòl la. M ta swete sa. Non, men se lekòl sa n te konn gade wi, pou n vin sa nou ye jodi a, nou ba l anpil respè. Byen kòmanse. Men, nou vin yon jan kounye a, sa vle di ke nou vin gen anpil eksperyans tou. Wi. Epi nou konnen ke jodi a la, nou gen nanm, nou gen djaz M admèt. pou n kanpe akote pwofesè a fas a fas. Akote pwofesè a, ok. Fas a fas la, nou pral wè sa demen swa. Demen swa nou pral wè l, Kòm se paske nou fas a fas motive anpil. kanmenm, paske Ou pa m ap chèche lontan, yo di m ou te vin prezidan, nou pa t ka fè l. Yo di m se yon mizik, yon mizik. Youn, wi, sa vle di ke Sweet Micky tèlman gen hit, m pa konn ki yon pral chwazi yo, men mwen m chwazi pa m yo deja. Bon, mwen m pa renmen byen chwazi. Mwen m se baton sou le koupion, mwen se kote bagay la monte a. Depi yo di se tou pa m nan, se pare kò m. M ap lage baton atè mwen. Mwen konn kijan m fonksyone. M konn sa. Ou konprann? Nou N ap rete fanmi, n ap rete zanmi. N ap salye la Madre la, n salye madan Matelik la, tout moun ki la, ou konprann? Tout mizisyen yo. N ap salye tout mizisyen papa yo. N ap salye tout papa k ap branche demen. N salye Guy Wewe la. Epi n ap fè tout moun konnen ke demen se dabò yon bèl fèt pou paran yo, men gon bagay ki pou regle nan afè Micky T-Vice la. Paske nou goumen a ponyèt deja, demen nou pral mete. Mizikalman l pral ye. Mizikalman, men anpil, anpil vibe, bagay ou pa janm tande nan vi w wi k pral fèt. Paske ou menm, ou konn nòt yo menm jan a Robert, nou konn nòt yo. Men mwen, m gon dènye bagay ki sot anndan m, m pa konn kote l soti. Se li m pral delivre la. Pare kò w wi piti. M pa ta renmen lè w wè m epi w tranble tou demen kou wè m nan non. Men okontrè, m ap reve de jou sa lontan. Èske w anfòm? Se yon jou m ap reve de li lontan, jou a rive. Si m te ou, m t ap demen maten m t ap bwè yogèt pou pa transpire, pou pa bagay. Pran yogèt, pran bagay fre pou pa bagay. Paske menm se yon bonm k ap parèt sou ou. M konn sa, m konn anfas kisa m ye. M gen lontan m ap gade l, m gen lontan m anfas li. Antouka, m ap felisite nou pou wout ke n fè a, paske pwofesè pa ka rayi elèv li. Wè, m ap felisite nou. M konn chita lakay la, m ap gade bagay ke w fè. M fèk ap di Enado sa, m konn ap gade bagay ou fè o Zenith avèk papa w la. Se gwo bagay, madanm mwen nou chita n ap gade, donk se yon gwo bagay. E nou respekte valè T-Vice la. Eksepte ke nou menm, nou konnen ke tan pa nou an, nou make l, tout moun ki te vin nan epòk pa nou an, pou nou menm, swa yo te gade sou nou, ke se sou jan biznis lan vin mache a, paske lontan, yon djaz, ou rete nan peyi w nèt epi w fè yon toune chak ane. Egzakteman, kounye a w oblije ret deyò nèt. Menm pa. Kounye an nou menm sa nou fè, menm se mwen ki te vin a sa. Yon vandredi m Washington, samdi m Ayiti, dimanch m bagay, paske sa vin fè ke pa janm gen yon lasitid pou m pa janm bouke wè w, epi w devlope kapasite w a jwe tout tan chak jou, epi nou vin ap fè kòb nan biznis lan. Gen moun ki pap janm pale de sa nou pote nan biznis lan, ou konprann? Se vre. Epi moun ki swiv li pi byen tou, m ka di se ou menm. Se vre. Paske pandan yon bon tan. Men nou etidye sistèm nan anpil. Wi, wi, paske pandan yon bon tan. Alò fò m di w ke se pa sistèm Sweet Micky e ou menm nan sèlman. Gen sistèm Sofia ak pa dèyè a tou k ap manage jan tout bagay sa yo. Anvan nou menm nou rantre nan biznis lan. K ap kenbe 5 dola yo nan pòt la. A bon, tout bagay sa. A wè, bagay sa enpòtan wi. Gen anpil bagay nou swiv pou n te vin e sa nou ye jodi a. So, anpil respè pou nou. Se nou menm ki kòmanse chemen an e nou menm ki montre moun e nou montre mizisyen ke nou ka fè biznis a mizik. E nou swiv wout la e jodi a la, men kote nou ye, ou konprann? Wè, wè, wè. M kontan sa w ap di a paske gen anpil nèg k ap mennen vodyen epi k ap fè bwi. M ta renmen di yo sa Aya di yè nan emisyon an. Ou pa t wè Aya k ap pale yè? Non, m t ap repete. Aya t ap pale de, m kwè de Pipo avèk kiyès li t ap pale, m pa konnen. Yo di nèg sa yo se moun ki abiye chè nan ta. Paske djaz yo pa pran bonè. Djaz yo vin bon nan ta. Nou menm depi nou derape djaz nou, djaz nou ap kraze beton an. Ok, jodi a nou gen dwa gen yon laj, sa rive tout moun, ou gen dwa prale vè la retrèt, oubyen ou ka gen dot priyorite nan vi w. Men nou menm depi n antre nan biznis lan, moun ap sonje premye hit ou fè a. Se vre. Pa egzanp, m ap pran mizik la, m tande mizik la, m leve danse. M wè sa. Ou konprann? Epi m konnen w renmen mizik sa tou. Wi, epi m konnen se mizik lè w derape a, ou fè hit avè l. Ebyen se menm jan avèk yon Lala. Ou wè? Men gen de moun ki goumen nan biznis lan, sa pa retire nan rezilta yo, nan fòs yo, nan bagay yo. Men m pa ka anpeche m ri paske mwen Aya k nan polemik avèk Pipo. Epi Aya di Pipo se nan ta. Se nan ta. M ap swiv sa. Aya di konsa, premye mizik Pipo fè a ou pa ka sonje, ou pa konnen. Ou konprann? Donk sa, ben, tout sa se pou showbiz la. Byen si, se showbiz k ap fèt. Men fò Pipo vin ak yon repons entelijan paske bagay sa, bagay afè nan ta. Aya frape fò. Aya frape fò. Antouka, demen m pral frape fò tou. Ah, mwen m bare la. M bare, ann fè l konsa. Ranje kò w. Ranje kò nou. Nou menm ki ta renmen wè bagay sa, pran bonè. Kouri pran tikè n bonè pou demen, n pa vin mande kote, ki bò pou n gade bagay. Streamwithbigo.com, pran tikè nou bonè. Bon, bro mwen, bon m al jere paske jan m wè près la kanpe la, bon met granmoun sou mwen la papa. M ta swete misye pase vit, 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 vit. M ta swete l pase vit pou dega l pral fèt la. Je n'aime pas. W ap pase vit, w ap pase vit. Like a Hellcat.